Ou konprann? Epi nou gen nan pwogram sa n ap gen yon ti nou epi n ap gen Etiel, yon bèl bif li ye, ou konprann? So nou tout konnen ke nan moman la Etiel te lage yon bagay kote l mete vwa Young Tino ki sou track sa, kote m ap di li menm li pa chè avèk nèg isi paske nèg yo pa fè bif pou bif planifye a nèg yo pa fè l, ou konprann? So pawòl anpil. Epi n ap gen Kency, yon pa fè lòt nèg ankò, nou gen Fanny Guillaume, de choz, de bagay. Epi nou gen Emley Ti Mèt la, Otorita Campus, nèg sa k ap nou Jim Lapè, yon bagay konsa li ye, pri a ki se 100 goud e nan Concord Night apati de 7 è, e godi pou jiska X du maten, yon bagay konsa li ye, tout moun kòmanse prepare yo. Epi m ap salye tout zanmi m yo, konprann, sou k ap swiv mwen live sou Facebook, konprann, sou paj 5 segond. Wilfried Jean. Oh. Mwen ale vòlè. M pa bezwen live ankò, m ap fè live tèt pa m, mwen rete, m gen telefòn tou gras a Dye. Konprann? So, epi n ap big up tout moun ki branche nan blòk Wolf 3. E nou gen madam Sandra, Jeff Beach, kraze plat top pou mwen Ayiti. Bagay serye, anpil respè pou ou. Epi kenbe fò n ale vòlè. Yeah, big, e pa bliye men, nou konnen e nou sot fè moun yo tande. Mizik sa ke mwen sot fè moun yo tande a, se paske nou konnen jodi a nou gen Jay-Z nan kay la ansanm avèk nou. Pa bliye, an kòmansman, w ap tande se Jay-Z. Vokal sa ke w sot tande la, se yon vokal Jay-Z ki sou track lan. E avè l mwen vle pale. E m pral fè w tande yon lòt ankò avan ke m retounen sou Jay-Z, paske bagay konsa li ye. Bagay konsa. Jay-Z, pandan w ekri mizik sa, èske ou te, kòman w te santi w? Ki mizik alò? Mizik sa ke m sot woule la, Avè w mwen vle pale a. Avè w mwen vle pale. De Young Stars. Young Stars. Anfèt, se pa t mwen ki te ekri l. Se te Orby, ti mesye Young Stars yo ki te ekri l. Yo te envite m, kòm mwen te nan gwoup lan, epi nou te fè mizik lan ansanm. Se pa t mwen ki te ekri l. Men lè sa a, lè ke ou menm ou te, ou pa te ekri, men lè ke mesye yo te envite w, e m ap gade, m ap tande w ap byen pase la, e kòman w te santi w nan mitan mesye sa yo? Non, mwen te santi m byen paske se te avèk kòmsi des jeunes kòmsi ki renmen mizik, alò mwen te santi m alèz nan mitan yo paske m te twouve ke yo te trè devwe alò pou sa ke yo t ap fè a, donk mwen menm tou m te mete ansanm avèk yo pou nou te fè bèl mizik sa. Ok, e n ap fè moun yo tande an, kòman mizik sa rele ankò Bondye? Gadon 9. Yeah! E mizik sa li vrèman bèl. Men sa k koz ou te ekri mizik sa? Paske tout moun anvi kiss kiss. M pa konnen tout moun te anvi. Sa yo te wè l konsa? M pa konnen. Bon, ou konnen timoun nan bèl timoun, se vre, ou konprann. Alò m te fè l paske m te santi m meuf. Paske anpil moun, anpil moun, alò m t ap kouri dèyè Tracy a. Yes, Big te ladann wi. Non, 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 mwen ko jènjan alepòk. Hein, Big? Mwen ko jènjan. Ou t ko jènjan? Big pa fè sa, M fèk al gen yon, m fèk al gen yon dòz la. E aprè la yo voye l mwen, swa Amazon m al achte l, yo fenk voye l mwen. Big. Mwen ko. Mizik la poko gen 1 an non. Mande Tracy pou wè, men Tracy la. Tracy èske m te ladann? M p ap fè disizyon. M p ap fè disizyon Big. Ou te nan nan kachèt, ou te konn pale m de sa. M te wè sou telefòn. Ou te konn pale m de sa. M te wè sou telefòn ou. Sa w te wè a? Anyen, ann ale. Zanmi Facebook la. Oh shit! Sa bèl la, sa. Yeah, Jesse, mizik la m vle w lage sou mwen. M vle w lage sou mwen. Paske, ah, non, se konsa, e konsa m fèt. Depi w konn bagay, ou konn gen love dezòd. Ok. Epi w ap pale mal. Se pa yon pwoblèm. Yeah, yeah. Anben, tounen non, ann ale. Oh shit! Etienne Faucon. Sa bèl la, sa. fè m gen plis mis nan do mwen. Anvi kis kis ou ban mwen, kis kis ou ban mwen, anvi kis kis ou ban mwen, fè m gen plis mis nan. Paske m son bèl meuf, yeah. Paske m son bèl meuf, paske m son bèl meuf, yeah. Paske m son bèl meuf. Prezidan di gadon meuf son fanm ki dore. Tout moun pran pou Rihanna, kesyon k ap poze. Èske m pa Lady Gaga? Son fason y ap chèche pou yo konn kiyès mwen ye. Yeah, uh, pa lòt ke pèsòn, Tracy konsa m rele, yo. P ap kopye pèsòn, stil pa m nan pwòp a mwen, yo. Sa k fè sou tout gwoup yo nan tout blòk yo, mizik mwen jere yo. Sou ta mezi fè yon feat piti tcheke m sere yo. Lè m ap pase y ap gade yo tout pran tis. Lè m kanpe yon kote m fè tout gason pran kriz. Son fanm ki pès degan, degan, degan. Chase bitchiz, pès degan, tout moun anvi kis kis ou ban mwen. Kis kis ou ban mwen, anvi kis kis ou ban mwen, fè m gen plis mis nan do mwen. Anvi kis kis ou ban mwen, kis kis ou ban mwen, anvi kis kis ou ban mwen, fè m gen plis mis nan. Paske m son bèl meuf, yeah. Paske m son bèl meuf, paske m son bèl meuf, yeah. Paske m son bèl meuf. Prezidan di gadon meuf. Antouka, mesye, nou mèt gade l, li san sponsor, li san manager. Ou menm ki deside, ou menm ki gen bagay nan men w, ou vle pran ti bebe a. Ah, li pa yon blòf, non? Ah, li pa fè sa non. Son fanm ki shy, m anvi fly. Tout nèg anvi koze, m fè chè la koze, pa mande m koze, epi pa may, pa may. Lage pa dore tout an kole avèk plis m ap fè. Bagay ki shy, m anvi fly. Tout nèg anvi koze, m fè chè la koze, pa mande m koze, epi pa may, pa may. Lage pa dore tout an kole avèk plis m ap fè. Anvi kis kis ou ban mwen, kis kis ou ban mwen, anvi kis. Jezi te fè bagay yo. Kis kis ou ban mwen, kis kis ou ban mwen, Oh là là, Paske m son bèl meuf, yeah. Paske m son bèl meuf, paske m son bèl meuf, yeah. Paske m son bèl meuf. Prezidan di gadon meuf. Oh oh, oh oh, oh oh, gadon meuf. Oh oh, oh oh, oh oh, gadon meuf. Di gadon meuf. Yes, se te Tracy ki t ap byen pase sou track la, ou konprann, so, li t ap byen pase la. Tracy feat Prince, ou pa konsa li ye, ou konprann, so, gadon meuf, ou konprann, men Wikenlove te di l tou. Non, ou te la, wi. Lè sa m potko ka janm, lang mwen te lou, ou konprann, so, sa k te pran lang nan moman sa. E gwo bebe yo te ye. Gwo bebe, tèt bagay, yon lòt stil li ye, ou konprann, so, lòt vibe, ou konprann. Epi, Tracy, bon bagay, si se konsa, le 30, bagay la va chanje nan night club, ou konprann, so, e twòp detay pral fèt. Tracy. Bagay pral fèt, wi. Mizik sa. Bon, se ke. Ap jwe. E sa w ta renmen? E pou sa m prale. Wè, wè. E pou mizik sa m prale mwen. Se youn nan mizik ke m ap jwe. Anfèt, m gen pou m lage de, lè m ap vibe, epi Gadon Meuf, m ap lage mizik sa. Se Army an. Mizik Army non, m p ap jwe mizik sa. Tout moun ki ta renmen lè Tracy ap vibe so bèlè vin nan pwogram nan, on kras kòb. Sa e monnen li ye mesye. Menm jou m ap fè yon pwogram nan vil la, m p ap fè l konsa non. Sa se monnen m achte dlo, bon sa e ka bèl m bay moun yo. Mwen m p ap ba w manti, m ap fè yon pwogram m p ap mete l pri sa. Ou konprann? So, si w mete pri sa, m konnen sponsor ke tout bagay yo nèt, sponsor. Mezanmi, e tankou nou di li, tankou nou di li, ou menm ki zanmi Weekend Love, ou menm ki poko zanmi Weekend Love, just tape Weekend Love Jean sou Facebook la epi w ap swiv sa k ap fèt yo. Fò m di nou wè ti bebe an, gade l byen. Mwen live tou wi. Li san sponsor, li san manager. E li menm ki manager tèt li. Ou menm ki enterese, ou gen bagay nan men w, ou kapab, avan l ale la, pral ba l nimewo li bay. Ah ou menm ki enterese la oh. Ebyen map big up tout moun ki sou Jonas 641 552 81 31 anpil respè pou nou. Epi 4 15 5 655 08 34. Yes. Epi ou kapab toujou branche radyo a atravè www.radiobelverde.com epi TuneIn nan tou, ou kapab just branche l. Se yon radyo, yon bagay konsa li ye, epi ou ka swiv Big sou paj li, ou konprann, so, ki se Moïse Fitzgerald, yon bagay konsa li sou Facebook lan, epi w ap jwenn li sou yon live. Bagay nòmal nèt, ann ale, wi, mwen. Yeah, e m pa konnen, pwofesè, sa w bon bagay sou òmi an? Ah, sa e twò pa twò. Sa se twò pa twò. Non, se pa yon pwoblèm. Sa e twò pa. Alò, pou m fè fan yo plezi. Yeah, pase y ap swiv bagay yon ti èg, Big. Pa fè sa, Big. Pa fè sa, Big. M pa renmen w pou sa, non. Ou renmen zen, Big. Non, m pa renmen zen. On jan bagay la se konsa. Nou konnen konsa m ye mwen. Ebyen, egzakteman, li fè 2 zè avèk, 3 zè avèk 32 minit. Pa bliye nou gen anpil lòt zanmi ki gen pou vin la. N ap gen manadjè Chadi Hotel la k ap la ansanm avèk nou. Nou gen ti mesye Ti Bout Papye yo. Ti Bout Papye yo ki la ansanm avèk nou pou dimanch 7 avril lan pou bòn ane la. Ann al tande mizik Army de Tracy. Epi ann ale, n ap retounen. E ou prè atis? Nou pare, nou pa pè. Yo, m pa gen okenn chwa pou m fè. Men se pouki w pa vle konprann mwen. Se pouki w pa vle tande mwen. Konnen mizik se sèl pasyon mwen. Ki fè mwen tout koulè nan mwen. Cheri ou konnen w deja vouwe. E ou mèt kwè nan mwen. Ou pa bezwen gen dout sou mwen. Paske se ou mwen bezwen. Yeah. Sof ke m di w se yon chwa pou fè. Nan kò mwen menm avèk mizik sou yo nou gen yon bwa pou fè. Frèchman m pa fè w konfyans men lè doute le bò pou fè. M prefere pa touye lanmou sa fè l tounen yon atoufè. Chak trip ou fè moun ap tande plede di w se madan atis yo. Konn menm doute pou fi deyò lè w al cho al aktris yo. Konn gason parèy nou pap ka reziste ak tout kapris yo. Si tou anfòm e si tout bèl tankou yon foto artisto. Nan vi pa m, m pa t swete gen yon fi pou m twouve m sou sèn. Relasyon nou bagay mizik sa se li k ap brile sou sèn. M swete w bon chwa, chwazi mizik oubyen mwen menm yo. Chwazi mizik so kenbe men. Men se pouki w pa vle konprann mwen. Se pouki w pa vle tande mwen. Konnen mizik se sèl pasyon mwen. Ki fè mwen tout koulè nan mwen. Cheri ou konnen w deja pou mwen. E ou mèt kwè nan mwen. Ou pa bezwen gen dout sou mwen. Paske se ou mwen bezwen. Tande kri mwen yo. Tande soupi mwen yo. M pa wè sa pou m di w ankò. Ou fè mwen merite lanmò. Si m pa ka anpeche w chante, m ka anpeche w nan vi m. Bagay mizik sa fè lèfò, pa gen tan pou w pase anvi m. Vire tounen pasi pala, ou gon pwogram w ap plede jwe. Bon yon atis franchman plis fò tankou yon fanm k ap plede jwe. Sa k pi fè m mal se paske toutan w ap tèks an privatizè w. Chwazi mizik ou si mwen menm fòk ou kite m batize w. Kounya m ap tann apèl ou pou di m o kilè ou fak sa. Si se pa sa fòk m di w nan menm ou p ap janm ak sa. Se pouki w pa vle konprann mwen. Se pouki w pa vle tande mwen. Konnen mizik se sèl pasyon mwen. Ki fè mwen tout koulè nan mwen. Cheri ou konnen w deja pou mwen. E ou mèt kwè nan mwen. Ou pa bezwen gen dout sou mwen. Paske se ou mwen bezwen. Tankou jan m di w lan, m ap tann kisa w deside e m kanpe dèyè desizyon pa m nan. Chwazi mizik oubyen mwen menm yo. Yes, se te Tracy, mizik Homie, sou bèl track li ye, bagay nòmal. E n ap mande, mwen, m pran angajman pou m di sa. E anpil defwa, sa konn rive kòmsi lè yon animatè ap pwomote yon atis, kòmsi li konn mande men goch men dwat. Men gen de faz ou rive, men goch men dwat la ou oblije mete l de kote. Paske gen de faz kòmsi fò w ankouraje talan, ou konprann? So lè moun nan gen talan, fò w ankouraje l. Paske gen de faz men goch men dwat la, li pa vrèman gen plas li. Li pa vrèman gen plas li. Nan sans sa a, nan optik sa a, m ap di tout animatè yo, tout konfrè animatè m yo, mesye mizik sa a, fò n fè yon jan pou n voye l moute paske Jakmèl k ap fè it, E Jakmèl k ap vini, so, se yon jèn atis li ye, fò n ede l. Menm tankou m gen Fòdifay m ap pale tann nan bokan la. Tout foumi Fòdifay. Manager Wendy, voye nouvèl la ba nou, m di l menm, Ann kite sa. Ou tande. N ap ale sa avèk ou. M konnen w ap kite mwen kanmenm, m ap pale tann manager Wendy, se yon bagay kòrèk li ye, pwomosyon albòm nan lòt bagay li ye. Jodi a, se nou la konsa ki k ap di way sou li, evidan. Yeah, e Bic, e ou konnen nou gen lòt moun pou nou resevwa, e kesyon pou Tracy? Bon, anfèt, m pa gen kesyon pou Tracy. Sèl sa m ka di Tracy, kenbe la, pa lage, so, big avè l. Sa pe ka rive Tracy li menm, li pran lòt opsyon. Ou konprann, anpil dèfwa vibe atis la tèlman wo, ou konprann, lè ou animatè la di pase Tracy sa, konsa pou atis nou, so, m pa gen pwoblèm moun fè konsa. Men kanmenm, Tracy, Big toujou la, tout fwa w ta bezwen yon kout men, l ap toujou la pou bakòp ou. E Jeff BG, m panse w ap tande m la, nan blòk Wolf 3, Top Promo Haiti. So, e fò n panse kòman n te ka met Tracy anlè, menm ke dèfwa e dinasti l mande, sa pa deranje nou, men kanmenm, n ap travay pou li, nou konnen konsa l fè nou menm, sa m ap di la, m ap di l fini. So, menm ke moun nan fache, men m ap di l, menm ke dèfwa, anpil dèfwa l mande pou dinasti, nou pa gen pwoblèm ak sa. Men kanmenm, nou kwè nan travay ke n ap fè an. Jeff BG, so, sa se mwen k mande l, Tracy fò l anlè, e fò l gen track la pou l, l ap voye l menm sou sit lan, n ap fè yon jan l met anlè pou li. Tracy, big avè w. Mèsi, mèsi big. Yeah, e Tracy, nou konnen ke ou gen yon trè bèl mizik, mwen m apresye mizik lan. E m pap ba w manti. E felisitasyon. Mèsi. Men e èske moun yo, èske ou pa ta bay moun yo yon dènye chans e pou fè yon ti de koute mizik sa? Donk, premyèman, m ap lese nimewo m avèk tout moun ki ta renmen gen mizik lan. Alò, yo ka swiv mwen sou Facebook, ok? Sou non Ana Tracy Trey. Instagram tou, Ana Tracy Trey. Donk, y ap jwenn ke mwen pibliye link lan sou paj mwen. Donk, yo ka toujou ankouraje m telechaje mizik lan. Donk, pataje l avèk zanmi nou tou. Donk, m ap di mèsi avèk tout moun ki te ede m pataje mizik lan. Donk, m ap toujou, m ap mande nou toujou ede m pataje. Donk, m renmen se sipò sa m jwenn li nan men fan mwen yo anpil. Donk, toujou ede m kontinye pataje mizik lan. Donk, Tracy ap toujou travay. Alò, m gen lòt track ke m ap prepare, lòt pwodui, donk pou m toujou fè zòrèy tout fan mwen yo plezi. Tracy, si w ta gen yon nimewo kontak pou n ka vanse avèk zanmi ki ta vle ede w. Sèlman, l ap, Tracy gen nimewo a l ap bay 17, men nou p ap bay nimewo a kòmsi se kòmsi yon jèn jan bagay pral rive. Sa se bagay serye k ap rete, pa bagay kòmsi w pral rele Tracy oubyen Tracy gen bèl vwa. Se ede l paske ou konnen se len ede lòt antanke yon jèn fi k ap evolye sitou nan depatman Sidès, men se pa sèlman Jakmèl ki stab, nou konnen, men nou menm nou ka ap ede l antanke yon atis ki soti nan depatman di Sidès. Alò, tout moun ki ta renmen se 49 16 49 51. Eskize nimewo an bay kòmsi pou nou wè sa Deranje moun la boo anpil sa w tande a la ou gen bèl vwa nou Dezòd. Ok Tracy nou konnen lundi se pral fèt patwonal ou Sen Jak e Sen Filip.